Yo prevwa lòske prevni yo ap vin jije pou yo ba yo yon pla ki vrèman ka reponn a lestomak yo paske kesyon yo ap anpil. Se yon fason pou m di w ke èske w ap an mezi pou nou avanse? Èske lestomak ou reponn? Èske w bwè yon ti dlo, tou sa? Paske ou pral reponn anpil kesyon. Nou ka kontinye an depi de tou? Avèk plezi. Mèsi. E ou sot tande tout sa yo te repwoche w, tout sa yo akize w nan kad dosye sa a. Di nou, m bezwen de dat nan men w. E m ap note pou ou. Premyèman, èske w sonje dat fè a te pase o nivo pakè a? 17 jiyè. 17 jiyè 2020? Sèt ane. 2025. Mèsi. Ou konn se ou k pou di m sa. Wi. Answit, ban mwen dat yo te arete w. Èske se ce menm 17 jiyè? En fait, j'ai été arrêté le 20 juillet. 3 jou aprè? 3 jou aprè? Bien sûr. Yo te arete w 20 jiyè nan yon lòt akwochaj ankò nan pakè a toujou? Non, yo te arete m sou plas Duma, sou plas piblik, je dirais. Ok. Lè sa te gen manda? Anfèt, se lè m rive nan prizon an, yo prezante m manda a, paske se te yon afè de bagay kòmsi pwente zam sou mwen, m pa t menm gen tan pou m te menm. Ok, byen, mèsi, m te bezwen gen enfòmasyon sa a. Ok. Ou sot tande pou kisa yo arete w. Mentnan tribinal la ta renmen konnen, bò kote pa w, pami tout sa yo, pami tout sa w gen sou do kòm chaj, èske w an mezi pou defann ou? Wi. E si w an mezi pou defann ou, se yon plezi pou mwen pou ke mwen tande kòman w al defann ou pa rapò a tout sa ou yo repwoche w yo. Mèsi. Mèsi anpil, Onorab Majistra. Mwen trè kontan. Nou, eskize, Grefye, m ap mande l pou l pa pale twò vit, yon fason pou n ka fè rezime de sa l ap di a. Mèsi. Ya, ok. Mwen trè kontan okazyon sa a jodi an pou m defann tèt mwen nan sa ke yo repwoche m yo. Onorab Majistra, pou m pa pase akote sètèn choz, mwen ta renmen fè yon ti istorisite de matine 17 jiyè a, pandan ke mwen menm mwen te rive nan pakè a. Onorab Majistra, li te anviwon 10 è nan maten, mwen te nan biwo m, mwen resevwa yon apèl. Anfèt, nan biwo mwen gen yon telefòn ki disponib pou ke de moun ki nan depatman an kapab sinyale nou, swa de fè, bay de enfòmasyon. E paske m ap dirije yon platfòm de kominikasyon e de sèvis miltimedya ki rele Découvrir la Grand'Anse. Kòman? Kòman l rele? Découvrir la Grand'Anse. Vas-y. Mwen resevwa yon apèl e m pral di w majistra egzakteman sa moun lan te di m. Moun lan mande èske se Découvrir la Grand'Anse? Mwen di l wi. Li di, ta sanble gen yon pwoblèm nan pakè a wi, paske gen anpil pale anpil e mwen wè yon pakèt polisye sou lakou a avèk devan. Anfèt, sa se yon patikilye ki rele nan biwo mwen pou li enfòme nou de yon ensidan. Mwen te disponib e par la suite mwen, bon, mwen fè de travay jounalistik, travay de medya. Mwen kite biwo mwen, men avan m kite biwo mwen, mwen pran kamera m, yon kaye de nòt avèk yon plim, ki se pratikman 3 zouti de baz ke mwen itilize lè nou pral fè de travay jounalistik. M mande yon zanmi yon woulib, li depoze m devan pakè a e m pral kòmanse wè yon pakèt polisye, yon pakèt moun nan alantou. Honorable magistrat, pour la vérité et pour l'histoire, mwen menm m pa t janm konnen kisa k genyen. Se poutèt sa, depi nan baryè lan, mwen koumanse ap poze kèk moun kesyon pou m mande kisa ki gen la. Gen de moun ki reponn, gen de moun ki di m al mande. Mwen rantre, epi m pral kòmanse aprann ke se yon polisyè ki te gen yon altèkasyon avèk yon isye ki atache avèk grèf tribinal la e grèf, anfèt, isye an li te depoze yon plent pou polisyè lan e polisyè sa li te site devan tribinal koreksyonèl. M ta renmen presize pou tribinal la ke, si m pa twonpe m, m se te premye pwofesyonèl de medya ki te rive nan espas la. Lè m rive, m pa t wè lòt moun ki nan medya paske, alaverite, m konn prèske tout ki nan vil la. Epi, m ap chèche moun pou m entèwoje, men chak moun m eseye mande yo èske yo ka eksplike m sa k pase, yo kòmanse eksplike, lè m mande èske m ka anrejistre, yo pa vle. M finalman vin jwenn yon polisye ki vle eksplike m sa k pase a nan kamera. Men polisye sa l te gen yon kagoul. Anfèt, li te kagoule. Gen yon lòt polisye, letan m ap prepare kamera a, gen yon lòt polisye ki di, poukisa se pa moun ki konsène an, asavwa polisyè lan, ki eksplike sa k genyen an. Anfèt, la nou te, anfèt, nan sekretarya a, nan espas sekretarya a. Epi, m mande kote polisyè ki gen, ki konsène an. Anfèt, yo mennen mwen sou lakou an pou ke, si li vle, pou m al anrejistre l pou l eksplike sa k pase a. Men m rive nan espas la majistra, se te yon sèn pale anpil, joure, konsa. Epi, pandan m rive bò kote, anfèt, mwen te anndan, mwen retounen sou lakou a, kote polisyè lan ye an. Epi, letan m pral mande èske l ka eksplike mwen kisa k pase a, m ap prezante m, gen yon lòt polisye ki parèt, li di, bagay yo yon ti jan pi konplike wi. Yo mande l poukisa, li di avoka ki ta pral akonpanye polisyè lan, li di li p ap akonpanye nou ankò, poukisa, paske yo mete non l nan lòt pati a. Pou m eksplike, yo te, anfèt, se kòmsi yo te gen yon avoka ki te sipoze akonpanye yo devan tribinal koreksyonèl, men a la dènyè minit, avoka a, li vin di konsa ke li p ap akonpanye yo ankò paske yo mete non l nan lòt pati a. Sa vin soulve yon lòt vag pale anpil. E gwoup polisye, anfèt, gwoup polisye ki te antoure polisyè lan deyò a, yo rantre nan tribinal la. Donk, m pa gen tan entèwoje polisyè lan. Epi, m swiv yo. Men, m ap mete sa antre parantèz, e majistra, lè n ap fè de travay de repòtaj, swa foto oubyen videyo, si gen moun k ap sikile, kòmsi gen mobilite moun k ap monte desann, li vin fè ke ou pa ka rete nan yon espas presiz. Anfèt, tanto mwen devan gwoup la, tanto m dèyè l, yon fason pa estrateji pou m kapab byen kapte imaj la. Men lè gwoup polisye sa yo rive devan biwo, anfèt, se te pratikman tou prè pòt dantre biwo komisè de gouvèneman. Vin gen yon pale anpil antre gwoup polisye avèk sekirite komisè de gouvèneman. Paske sekirite an li kanpe nan pòt la, l ap, li kòmsi pou entèdi ke moun rantre anndan biwo komisè de gouvèneman. E La, m ap pran imaj, m ap vire agoch, m ap vire adwat, m ap pran imaj. M pral kanpe bò kote polisyè avèk polisye yo, mwen fikse kamera m sou echanj lan ant polisye ki se sekirite komisè lan avèk lòt gwoup polisye yo. Pa bliye, mwen te di ke depi nan, depi lè m rantre mwen jwenn se yon pakèt pale anpil. Se tout sèn nan sa ye. Pale anpil, pale anpil, pale anpil. Jiskaske Polisye ki se sekirite komisè de gouvèneman an, li remake ke m ap filme l. Paske gen yon flach ki pati nan yon foto, li remake ke kamera fikse sou li. Li kite polisye ke l t ap joure ansanm avèk yo a, li vin monte sou mwen pou l mande m kiyès ki ban m dwa fè foto l. Men li monte sou mwen majistra m vle sensè avèk on ton, si w pèmèt ke m repete egzakteman sa l te di a. Li monte sou mwen avèk on ton ke mwen menm m pa t apresye dans les premières secondes. Epi m etone, paske m pa wè nan kisa sa deranje on sèn pale anpil ki pratikman vin d'intérêt public. M mande l, a kiyès w ap pale la? Li di m di w pa fè foto m. Epi li di m, pandan l di m, m di w pa fè foto m, m di l m p ap fè foto l. Li di m depi m pale la l ap kraze kamera. Epi lè l di m li ap kraze kamera, m di l konsa non. Jan w ap pale la, se avèk yon timoun ki ret lakay ou oubyen avèk papa w? Konsa m repete l. Polisye an di m, fout mwen deyò nan tribinal la. Fout mwen deyò nan espas la. Epi apati de la majistra pral genyen on pale anpil, on altèkasyon ant mwen menm avèk polisye sa a ki se sekirite komisè de gouvèneman. Anfèt, jeneralman mwen menm m se on moun lè m ap pale m pale fò. On pale anpil, pale anpil, pale anpil. Men pandan tout pale anpil la, mwen te rete nan on lojik ke m ap defann tèt mwen antanke pwofesyonèl de medya ki vin fè on travay, m pa reprezante on menas pou espas la, mwen nan limit mwen. Donk, m pa t li oken afich, yo pa t prezante m oken pano ki te di ke espas la li entèdi pou medya. Donk, sa vin fè ke m ap pale avèk polisye a, m ap di l konsa ke se pa konsa pou l pale avè m. Donk, nan pale anpil, pale anpil, pale anpil, sa se yon lòt vag pale anpil ki vin gen ant mwen ansanm avèk li. Donk, m pa sonje oubyen m pa bezwen repete tout sa k te di antre nou. Men sepandan, pandan tout pale anpil sa a ke m te genyen avèk polisye an, m pa t kòmsi site non oubyen m pa t adrese m avèk komisè de gouvèneman, ki diferan avèk pozisyon oubyen sa k t ap di nan vag pale anpil ke m te jwenn nan. Epi, pale anpil, pale anpil, epi gen lòt polisye ki te la ki rekonèt mwen. Gen yon polisye ki se Richard. Li vini li pran m, li pase men nan kou m, li di m Kadhafi, kite pale anpil sa, paske sa k gen la, pa rantre ladan l. M kite pale, nou kite pale anpil la, l mete m sou moto l, m ale lakay mwen. Epi, m rive lakay mwen, m rive nan biwo, m retounen nan biwo m. Bon, etan done ke travay ke m te vin fè a, li pa t fini, e m retounen lakay mwen avèk kamera m, plim mwen, avèk kaye de nòt ki te nan men m lan. Etan done ke travay ke m te vin fè a pa t fini, sa vin fè ke m pa enterese. Vè 2 zè 30 nan menm jou a, pral 3 zè, mwen wè plizyè videyo k ap sikile sou entènèt la. E nan videyo sa yo, se 2 lòt medya ki vin rive sur les lieux. E sa ki te atire atansyon m nan videyo sa yo, se ke chèf pakè an, li di yon gwoup polisye mennen on delekan, mennen on bandi vin kraze tribinal la. Vin kraze espas la, vin vandalize. Epi mwen menm, m ap gade videyo an. Donk, gen yon jij de pè ki te fè yon konsta ki pale nan videyo an. Epi m ap gade, anfèt, m te wè yon biwo ki ranvèse pratikman a demi, gon chèz ki ranvèse, anfèt, yon chèz ke m te chita sou li anndan, pandan pale anpil la, epi gen yon ban ki ranvèse pratikman. Komisè lan, li pratikman pwente di dwa sou mwen nan plizyè videyo. Epi la, m kòmanse gen de zanmi k ap rele m, m kòmanse gen de moun k ap rele m, k ap mande m sa k pase. Men, letan pou m eksplike chak moun, chak moun, chak moun, chak moun, jounen an fin pase. Lelandemen, vandredi 18 jiyè, dabitid m toujou branche Radyo Karayib nan maten. Lè yo pral rive pou yo pale avèk korespondan Jeremi an, komisè lan, an dirèk, e nan entèvansyon ke l fè, li pwente di dwa sou mwen kòm prensipal moun ke polisye yo mennen vin kraze anndan. Epi, m rete, anpil moun ap rele m, donk anpil moun ke m ap eksplike, m ap di men kòman bagay la te ye, men kòman. E sa pase nan vandredi. Nan samdi, m te gen de aktivite ke m ap prepare ki te fè ke m pa t pran lari tèlman. E nan dimanch maten, nou gen yon aktivite, nou gen yon aktivite ke nou ta pral òganize sou plaj Dima. Epi, mwen ale nan preparasyon, nou gen yon aktivite ke nou ta pral prepare. Men, tèlman gen moun k ap rele m, mwen di, mwen se yon moun kòmsi ki gen platfòm medya e m ap presize, tout repon, tout pale, tout videyo ki ap sikile sou mwen yo, m pa t janm fè menm yon kòmantè. Nan sa m, paske gen moun ki ap di m pa reponn, gen moun k ap di m fò m reponn. Onorab majistra, nan samdi swa, mwen nan estidyo m, mwen anrejistre yon videyo, e videyo sa a li te pratikman gen 2 objektif prensipal. Ki se rakonte sa k te pase a nan jedi avan midi e 17 la. E dezyèmman, anfèt, pale de tèt mwen, paske sou rezo sosyal, yon otorite, e sitou komisè de gouvèneman, ap pale de mwen kòm yon bandi, ap pale de mwen kòm yon delenkan. Donk, dezyèm objektif videyo ke mwen anrejistre an, se te pou m di ke m pa yon delenkan, m pa moun ke y ap vann nan sa k pase a la. Epi, sa vin pase. Nan dimanch apremidi, pandan m sou plas la, yon bakòp, yon machin nwa, anvayi m, yo pwente zam sou mwen, yo arete m e yo ale dirèkteman nan prizon sivil Jeremi an ansanm avèk mwen. Sa se yon premyè peryòd ki kòmanse nan lè mwen te resevwa enfòmasyon ke gen yon ensidan nan espas la, ki fini nan peryòd ke yo arete m lan. M ap fè yon ti kanpe la. E se nan peryòd sa ke yo repwoche m pratikman de tout, anfèt, yo arete m avèk yon manda ki gen 3 chèf dakizasyon sou li, ki se outraj au préjudice de parquet a, destruction de biens publics et voies de fait suivi de gifles au préjudice de Mesye Jordanique ki se sekirite komisè la. Nan sa ke yo repwoche m yo, onorab majistra, premyèman, nan pale anpil ke m te genyen avèk polisye sa ki se sekirite komisè de gouvèneman, anfèt mwen vle atire atansyon tout moun sou sa. M pa t andose ka polisyè lan. E dayè mwen vin nan yon espas, mwen ap mande kisa bagay la ye kòm enfòmasyon, m poko menm gen tout detay menm, vwa pou m ta andose l, pou m ta mete l sou do m. Autre chose nan sa. Lè m parèt, mwen jwenn, anfèt, enfòmasyon an se yon polisye, yon polisyè avèk yon isye ki gen pwoblèm. m te kapab di se de enstans sa yo oubyen de moun sa yo, se pratikman plim nan menm zwazo. Mwen menm mwen se jounalis, se pa pratikman, se pa chan de travay mwen. Donk, m pa gen twòp enterè pou ke m ta andose koze polisyè lan e pou m rantre nan yon demach ke nan demach ki te genyen an. Anfèt, m pa t nan kesyon kraze brize yo di ke mwen menm mwen te patisipe ladan l lan, premyèman, mwen vle di e pou tribinal la ke mwen menm mwen pa t nan kraze brize. M te sèlman chita sou yon chèz, yon chèz an bwa. E m chita sou, m pran chèz la, m chita sou li, mwen di polisye a konsa ke mwen la a, toutotan ke m pa reprezante on menas, toutotan ke pa gen on nòt kèlkonk ki di interdiction aux professionnels de médias, ou pa ka mete m deyò paske m ap fè on travay ki, m ap egzèse pratikman on metye ki ankadre par des principes, m ap egzèse on metye ki ankadre par des valeurs, on metye ki ankadre par des lois. Donk, nan kesyon kraze brize yo repwoche m lan onorab majistra, pou tribinal la, pou sosyete a, e pou listwa, m pa t nan kraze brize, mwen menm pèsonèlman. Dezyèmman, nan manda ki te arete m lan, si ou pèmèt mwen retounen sou li, yo di, li di konsa ke mwen, anfèt, vwa de fè se tire kou sou polisye a, e answit, ce qui est grave, m ba l on kalòt. Onorab majistra, pou kantite moun ki rekonèt mwen, bon, si m ta fou, m tire kou sou on polisye, m ba on polisye on kalòt, onorab majistra, m panse ke t ap gen 10 temwen la pou pi piti nan koze sa. Premyèman, yo arete m avèk on manda ki gen chèf dakizasyon sa ki pa vrè. Donk, pandan pale anpil mwen avèk polisye a majistra, pa t gen tire kou. Okontrè, polisye an, m ap pale avè l paske mwen m ap pwoteje tèt mwen tou. Lefè ke li menm, li te gentan enève nan pale avèk lòt polisye yo, li vin fache sou mwen paske l wè kamera a fikse sou li. Polisye a, li gen on zam manch long nan men l. Li gen yon lòt zam pratikman yon lòt zam de pwen sou li. Se yon polisye ki gen kouto sou li, ki gen yon pakèt bann lòt bagay. Men pou pwoteje tèt mwen, onorab majistra, chak, anfèt, koze a soti devan pòt komisè lan. L al fini sou galri a. Poukisa chak fwa li tante avanse sou mwen, m fè bak? Paske nan tèt mwen, m di, li enève, sa ka rive ke li bourade m, li ban m kout zam ki nan men l lan, pou m pwoteje tèt mwen. Anfèt, konpòteman sa pratikman ke m te genyen an, m ta renmen presize pou tribinal la ke se pa yon konpòteman ke m te genyen paske mwen te vle defye yon otorite kèlkonk, men m te jis rete nan kad defann tèt mwen pandan m ap egzèse metye m. Onorab majistra, sa se pou dezyèm chèf dakizasyon ki di m bay polisye a kou, m ba l kalòt la. Gen twazyèm chèf dakizasyon an, onorab majistra, ki se outraj à la magistrature et au préjudice de commissaire de gouvernement. M ta renmen presize pou tout moun, pou tribinal la an pati, pou tribinal la dabò e pou tout moun. Pandan pale anpil mwen avèk polisye ki se sekirite komisè de gouvèneman. Nou soti devan biwo komisè lan, paske mwen menm m ap fè bak. Koze a vin fini sou galri a jiskaske m al lakay mwen, m kite rès aktivite yo ap fèt. Pa yon fwa, je m pa t tonbe, bon, pandan m vini nan espas la, pli presizeman, pandan m ap pale avèk polisye an, je m pa t tonbe sou komisè a. M pa wè komisè a. On ti kanpe la. Mèsi. M te bezwen rive sou sa. Èske w ka konfime pou mwen ke jou sa a, se te ajan komisè yo ou te wè, men w pa t wè efektivman komisè la? Honorable magistrat, depi depi jedi nan maten, M rekonèt komisè lan. Depi jedi nan maten, anviwon 10 è, lè m rive nan tribinal la, jiskaske komisè lan te vini nan prizon an, se premye fwa m wè l. Premye fwa m wè komisè a, se nan prizon an. Èske w konfime a 100 pou 100 de sa w di a? Wi, majistra. Ok, fè yon ti tann. Si w konfime, m pral gade si se yon bon konfimasyon. San pwoblèm. Nou ka pale, pa vre? San pwoblèm. Ya. Ou rive nan yon pati ki ekstrèmeman enpòtan. Avèk plezi. M te pral poze w kesyon sou li. San pwoblèm. Erezman ou gentan vin sou sa. Ou gen yon batri davoka. Alò, batri davoka, lalwa pa presize konbyen l dwe ye, men kanmenm, ou gen 4 avoka avè w. Lalwa fè eta, nul n'est censé ignorer la loi. Sa vle di pou mwen menm, ou te gen dwa pa konn tout sa ki gen anndan vant yon code d'instruction criminelle, code de procédure pénale, etc., tout sa, men kanmenm, jounalis nan tranp ou, kanmenm, ou konn anpil bagay nan sa ki di lalwa. Jisteman. Nan lalwa. Lalwa penal fè eta de temwen a chaj e a dechaj. Èske nan kabinè denstriksyon, èske nan kabinè denstriksyon, menm jan w sot di, se videyo y ap montre w, y ap rele w pou yo di w gade pou w wè si w pa wè sa komisè ap di de ou, sa y ap di de ou, eksetera. Menm jan polisye yo te vin pote men fòt avèk kòlèg yo, m panse tou nan medya ou chaje bon zanmi. Jisteman. Jezi pa t gen tout moun sur la terre, se si ke l te genyen de moun ki te anfas li. Sa ka rive nan kan ou kapab jwenn de jounalis ki petèt ka gen pwoblèm avè w. Poukisa k fè ke a titre de témoin à décharge ou pa t mande de kòlèg ki te la ki t ap pran imaj pou ke yo te jij denstriksyon an e petèt jodi an nou te ka wè de videyo kote ke swa w t ap pale, swa w t ap adrese w dirèkteman a komisè la oubyen w pa t ap adrese dirèkteman avè l. Sa se nan kad temwen a dechaj ki ke w gen dwa paske ou menm ki arete, lalwa di ou kapab vini avèk pwòp temwen pa w pouvi ke se pa de temwen ke ou fabrike, ke ou peye pou vin pale pou ou. Èske nan sans sa a, ou pa t sonje oubyen antouraj ou pa t sonje pou ke de moun atravè de videyo, menm jan a chaj ou di komisè la te t ap di yon ansanm de bagay kont ou, èske pa gen yon videyo kèlkonk ki kapab montre le kontrè ke ou te pwouve sa nan kabinè denstriksyon? Mèsi, mèsi onorab majistra. Nan entèvansyon ke m sot fè a, onorab majistra, m ap presize pou m di, m ap presize, m ap raple ke mwen te di, anfèt, mwen nan medya depi 2015. 2025 fè m pratikman 10 ane. Mwen konnen majorite moun ki nan sektè lan bò isit lan. M fwote avè yo, se de moun ke m konnen. Onorab majistra, m te presize, m te di l byen nan entèvansyon m lan ke lè m rive an, si memwa m, zye m kòmsi pa twonpe m, potko gen prezans okenn lòt jounalis. M te pratikman premye pwofesyonèl nan medya. Paske moun nan rele m li ban m enfòmasyon an vè 10 è 30 e. N ap bezwen yon ti lòd silteplè nan ansent tribinal la. Pa twò lwen m silteplè, pa twò lwen m, pa twò lwen m, pa twò lwen m, pa twò lwen m. Delege sa va? Pa twò lwen m. Nou nan tanp lan, an nou fè l jan sa mande. Mèsi. Ya. M ap raple pou tribinal la ke mwen te di, lè m rive an, mwen te pratikman premye pwofesyonèl nan medya ki rive sou espas lan. Jiskaske m soti. M pa t wè pèsòn lòt moun nan medya. Au moment de l'instruction, honorable magistrat, mwen te, anfèt, se yon enfòmasyon jidisyè, se yon ankèt. Mwen te bay, anfèt, mwen te pwopoze a jij k ap tande m lan, pou ke li menm nan ankèt l ap mennen an, li chèche odisyone kèlke moun. M te di li pa menm bezwen odisyone moun ki deyò. odisyone moun ki ap travay nan pakè a. Paske, anfèt, se yon bagay ki te fèt, tout moun te la. Ou te di sa vrèman? Jisteman, wi. Anfèt, se yon bagay ki fèt devan tout moun. Moun ki te sekretè, tan dot lòt moun ke m pa rekonèt yo, anfèt, pèsonèl de resepsyon an, li te la, lè bagay la fèt la. Pou m te ka, anfèt, pou m di l ke mwen menm pandan pale anpil mwen avèk polisye an, m pa t janm site non komisè lan, m pa t janm wè l. Okontrè, m ba l yon garanti, m di, ou wè si m te wè komisè lan, m t ap silans paske m t ap wè gen yon otorite la. Anfèt, se pa nye m nye prezans mwen nan espas la non. Anfèt, mwen t ap pale fò, donk, pa emosyon. Si m te menm wè komisè lan, m te di l konsa ke komisè lan rekonèt mwen. Donk, anfèt, mwen se yon moun ki tout kote, anpil moun konnen mwen. Si m te wè komisè lan, m te gen dwa tou silans. Ok, fè yon ti kanpe. Mèsi. Nou ap trete. Vous l'avez? Pou moun ki abitye vin tribinal, mwen pa bezwen pèdi tan pou m eksplike nou sa lalwa di nan domèn sa a. Men pou ou menm ki asireman vin tribinal pou la premyè fwa, oubyen ki pa konn vin souvan, lalwa prevwa yon ansanm de bagay, e lòske yo prezante, fòk nou koube devan yo. Nou ap swiv gen yon entèvansyon ki sot fèt la, li fèt pa yon avoka. E selon sa m sot tande a, sa pa gen okenn rapò avèk dosye sa k ap pase la, nan asiz la. M ap mande nou atansyon nou byen, silvouplè. Le sage apprend en écoutant. Lalwa prevwa lòske genyen yon moun ki nan prizon e ke l deside ale konstitiye yon kabinè davoka pou ede l jwenn libète l selon demann li va fè devan tribinal la, lalwa di, kèlkeswa sa tribinal la t ap tande an, majistra a syejan li gen pou obligasyon kanpe sou sa l t ap fè a e resevwa moun sa atravè avoka l ki vin fè demann pa yon aksyon ki rele aksyon an habeas corpus. E Labib di sa, Mon peuple meurt par faute de connaissance. 4 avoka Kadhafi yo ki la a, nou se limyè anpil moun ki la. Kòmanse sou mwen, fini sou tout avoka yo ki la. Gen moun ki gen dwa pral ka etone lòske yo tande sa. Men nou davi ke lalwa prevwa sa? Mèsi bokou. Nan sans sa a, ou pral fè yon ti chita, yon moman, pou n kapab resevwa entèvansyon oubyen demann avoka, 2 avoka sa yo ki vin fè pou yon moun ki nan prizon, apre sa n ap tounen sou ou. Men sa ke ou bezwen konfime a 100 pou 100 jodi a menm. M pa di w si w pral lakay ou, m pa di w si w ap ret nan prizon, men sepandan jodi a w ap konn rezilta a. Mèsi bokou.